Ah, monchè, men. Pase la, pase la, pase la, papa. Mwen vini, wi, pip, pip. Wè, jodi a la baz. M pa vin sou blag. Misyon m nan men w, sa k tonbe di sa k tonbe. Se pa mwen k pote yon bagay pou ou cho konsa. Ou pa ka cho. Non, men ou konnen m se yon nèg m pa fin kwè nan ou. Ou konnen m pa abitye jwe, m pa abitye kòmsi fè jwèt sa yo avè w deja baz. Kòmsi ap peye w al fè misyon. E m konnen w raketè w ye, ou konn vin lakay mwen, ou konn mande m lajan, m konn jere w. Men kounye a e misyon m voye al fè baz, sa yon lòt bagay li ye. Èske ou pa renmen fanm? M pa gen fanm, m pa t ap janm ap peye w pou al jere yon bagay konsa mwen baz. Si w renmen l, se ke si w ban m fè misyon pou ou. Paske w fè m konfyans. Alèz monchè. Se paske w renmen fanm nan. Of course. Men gen prèv monchè. Men avan tou papa, ki ta pou vin fouye je w. Non, non. Kòb poko nan men m, m ap fè travay la pou ou. Ah, non, raketè w ye monchè, pa gen pwoblèm sa yo monchè. Pa gen kòb. Ou manje? Sa e pou sa sa avèk. M pa konnen. Ou wè manzè ou pa wè gwosè bouda l menm li. M pa konnen mesye. Pale. Toujou non. Sèl pale ou te wè y ap pale. Non men ban m kòb la avan m met detay. Non a, se bagay yo bay. Genlè sa m panse a e sa e menm. Met kòb mesye, met kòb, met kòb. Ou pa bay, ou pa se menm, ou ban m yon imaj. Ou pa kouri bay avè nou, paske kenbe sa toujou pou ban m, ban m, ban m sa w ap ban m. Ban m, ban m, ban m zen an byen. Sa twò piti menn. A monchè, ann ale. Kòb pou vide sou mwen chè. Ban m ba w 200. Ann ale, pale avè m. Pandan m nan street, e m ap vini, m ap chèche kèk ti plezi. Ou konnen nan lari a menm. A m konnen nèg lari a. Epi m wè manzè ap pale avèk yon lòt nèg. Men jan m ap gade l la frè, sanble e nimewo k bay. Men w konnen mwen, m toupatou. M di, o, men lè m gade m wè manzè bay nimewo a 100 pran tan, e kòmsi l te bliye w wi. Talè, talè, èske w konn nèg la menm? Non men fò m konnen. Depi m konn nèg la papa, m ap bay fè tèt li baz. Non monchè. M ap bay fè tèt nèg la. Ou konn nèg la. Non de, wè devan fanm sa baz. Pa nan tèt anyen a moun non bòs la. Men jan m ap gade la yo tou renmen genlè paske jan m wè manzè bay nimewo a la. Non nimewo pa vle di renmen monchè. Se sa ke m bezwen konn nèg la m ap fè tèt nèg la. Petèt fanm sa pa gen anyen m pa ka fè bò la. Ou konn sa m ap di nou? Antouka, ou pa menm gason nan gason. Ou pa janm yon lòt grenn sèvis ki pi enpòtan. Mete m kay fanm nan sèlman. Ou konnen nèg la ou ye, fanm nan, li chanje kay ou pa ka pa konn kay li. W ap just mete m kay fanm nan, w ap mennen m kay fanm nan, mennen vin gen bagay m ap jere menm. A m gentan konnen lajan w bezwen. Wa m bezwen. Sa w pral di m nan w mèt kanpe m. Lajan w bezwen. Lajan w bezwen. Ay lajan w bezwen monchè. Non monchè, sa e pou m wè la, e poutèt pou w ka jere, pou w ka voye m kay manzè menm. Mwen m konnen lajan w bezwen. W ap mennen m kay fanm nan menm. M gen tout detay. Si m mennen w kay manzè menm, fòk kòmsi se ta yon sipriz pou ta fèt. Men kòman w ap fè sa? W ap parèt kay manzè, w ap antre. W ap salye l, bay sa yo, ou pale ansanm avè l. Epi w ap di l gen yon sipriz pou li. W ap deyò a? Alèz. L ap, yon varyo, ou pa konn bay moun, li pa ka panse e flè w pral ba li, ni bag, anyen. Ki sipriz ou pral ba li? W ap antre deyò, w ap antre sòti. Epi w annik vin pran m, antre m al pale a manzè. M di w, pandan tout di sa w pale a manzè a, kòman w fè? Èske w pa reflechi bagay? Ah, ou pa bezwen konnen ok. Non monchè, m ap. Rete, rete, rete odeyò de sa m bò. Non, non. Ou pa bezwen konn sa m santi. Non, non, e kolòn mwen, m ap travay pou ou. Non, tande, sa m santi mwen, sa m santi mwen konnen. Non, mete m alèz monchè. W ap mennen m kay. M ap mennen w, men fò w di m sa w santi monchè. W ap ekri m ba di m pa nan pale anpil avè w. Fò w di m gen bò jere. Men èske w toujou renmen fanm? Of course m renmen fanm nan. Men se si l twonpe w. Non, e pa twonpe m ap trennen. Trennen. Men kòm ou te kraze telefòn mwen sa m sa. Sa ou m bezwen al jere baz. M bezwen erè sa ou m te fè a, m pral repare tout. Telefòn ki te kraze mete l deyò a m ap jere tout bagay. Depi m fin rive kay fanm nan menm m ap jere tout bagay. Wa sa ou pa bezwen menm di sa. Non ou ka di m kèk ti bagay ou pral di fanm nan. Non nou k ap jere bagay sa. Menm lè m antre la m ap pale a fanm nan, w ap mete deyò. Oh! Bon m mennen w kay fanm nan ou mete m deyò. Non papa w ap banm move sans sa monchè. M p ap rete, m p ap rete non frè. Non monchè. M p ap rete papa m ale. Wè m ap ekri w, m ap di w men kilè, men kilè m ap disponib pou mennen m kay fanm nan. Epi w ap gen kòb. M konnen w renmen lajan. Ah monchè, pa nèg mwen ye. Jere tout bagay tande papa. Ale non. Lage, ale. Ou mennen l kay fanm nan. Kòman w ye menm? Mwen trè byen, e ou menm? Mwen byen, gras a Dye. Kòman aktivite yo ye? Ah, tout bagay ok. Ok. M te envite w nan yon ba, m panse w pa t ap vini. M panse w t ap ban m manti. Non, m t ap vini paske m pa renmen fè sa. Kòm m te tou nan lari, ou rele m nan, epi m pwofite okazyon an pou m pase. Ok, sa fè m plezi, m kontan. Ah wi, m kontan tou wi. M wè e bèl menm w ap fè. N ap fè efò, pa gen bèl. Ou konn kòman tout bagay ye. Se vre? Se, aprè sa menm, aprè sa menm kòman ou ye, kòman, sa w fè menm? Nou pa fè anyen, sèlman nou poze nou. Donk si nou gen yon bagay pou n al regle, nou al regle l, epi aprè sa nou fè n chita. Ok, ok. Depi aprè kèlke jou ou te ban m nimewo telefòn nan, sa fè m plezi anpil. Avè w m ap panse, m panse avè w anpil wi. Pou nimewo telefòn nan? Wi. Ki fè w plezi konsa? Wi. Oh, m pa t panse sa non. Serye? Sa fè m plezi anpil. Kè m kontan. Depi m wè w kè m kontan. Wè w bò kote m la, kè m kontan anpil. Serye. E kòmsi m wè e Bondye ki desann pou mwen. Bondye? Wi. Tèlman m te anvi. Depi aprè m te rankontre avè w sou plas la, m te pran nimewo la, aprè sa m te rele w. Men ou konnen nou poko janm rankontre. Sa fè premye fwa nou rankontre depi aprè sa. Bon, ou konnen m te di ou ka rele m, ou ka rele m wi. Pa gen pwoblèm, m ap rele w. Bon, bò kilè m ka rele w? E, ou ka rele m a nenpòt lè, sof ke m ap tann apèl lan. Sa se ke n ap fin pale pa telefòn. Pa gen pwoblèm, mèsi. M te vrèman kontan. Mwen menm, m te tèlman kontan, bon, m di w, e kòmsi e Bondye m wè k desann pou mwen tèlman m kontan. Oh, pa di sa, Bondye desann, ou wè Bondye? Wi, m te anvi wè w anpil. Ah, ou te anvi wè m anpil? Wi. Bon, m panse ke n ap kontinye pale. Konnen, bon, m te nan lari, ou rele m nan. M vini, bon. M byen kontan, m panse yon pwochèn fwa. Ok, dakò, m pral konte. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Kèt, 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 sa m ta fè la? Chèt, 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 misye ban m kòb. Madmwazèl, vin ba nou. Ou a tande? Ou fèk sot nan yon bòt la, ou gen 60 000 dola sou ou la. Pi rapid ban mwen.